Audio Jungle. Piga fanm nan banm poto non mesye. Piga m swaf fanm sa. E fòm bo kanmenm. Li mèt se 3 bèk map fè sou li. Aprè 3 bèk, m voye l al jwenn mari. Ah, men lap vini. Waww! Moun pa tap vini ou tou. Chita, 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 chita. Pa te swaf m te swaf ou non pou m te wè w jodi a. Ey, lè w rele m nan m santi se yon kout bwa sou mwen. Kòman sa ye menm? M anfòm wi, kòman w ye? Ah men apa mwen pitit, m ap panse avè w. Ou pa janm vin piti? Ah, depi 3 jou ankò m te gentan pale avè w la, depi jou a m ap panse avè w. Di m non, ki w fè soti la pou mari w pa wè lè w vini non? Non, l pa wè non, m di m pral nan makèt, m pral achte bagay pou timoun yo. Monchè mwen menm tou m di madanm mwen, m di madanm mwen m ap vini m pral nan makèt. E kòmsi m rete menm pawòl la. M di l m pral achte, kote m di l konsa e ladan m pral achte pou timoun yo. Sa k pase menm cheri? Kisa men nou t ap panse menm jan? Monchè, ou konn jan bagay sa yo ye a, e pa gen pèdi tan nan sa. Pa ezanp, ou menm, ou gen mari w. Mwen menm, mwen gen madanm mwen. Men ou konn jan n ap fè bagay yo, se kòmsi di nou fè li yon fason pou nou konpati yon bagay ki nan kè nou. Mwen menm m pa konn sa k nan kè w la, mwen menm sa k nan kè m nan mwen konnen pou e koute w ki konnen sèlman. Tèlman m anvi w cheri, tèlman m anvi w. Di m non sa n ap fè, kòman n ap fè sa menm manmi? Hey, bon ou konnen m gen mari, bon m poko wè kòman n ap fè sa non, nou n ap gade, n ap panse pou nou jere sa. N ap pran taksi. Ou mèt di m se nèg mòd, sa m ap di w la m ap di w cheri, paske wè mwen menm, fò m di w byen, menm kaka poul mwen pile depi m pile l m brete. Pou tèlman m ap panse avè w, tèlman m ap panse avè w cheri. Kòman sa ye menm? Di m non, pale avè m non, sa w panse? Wi bon ou konnen m gen mari, n ap panse pou nou wè kòman n ap fè bagay yo, ou pa konprann, nou pa ka fè bagay yo tèt cho non, ou konnen. Cheri pa gen pèdi tan la ankò non paske. Ebyen ou konn kòman bagay yo ye, nou pa ka fè anyen an tèt cho la paske ou konn mesye sa se nèg ki jalou ye. Men medam yo gon bagay yo di konsa, fanm. Sa se makèt la sa, pa vre? Ou di ou pral nan makèt pou timoun yo. E lè w vin chita avèk yon jèn gason epi w ap pale. E mari w la? E mwen k mari l la menm wi. M gen 4 pitit avè w. Epi e lè w vini. Ah! Non, ou pa bezwen pale. M wè w pral, sa w pral di, pa di anyen. Konn sa w pral fè? Lè w fin pale ansanm avèk nèg ou an, m pa konnen. W al pran ti rad ou yo ki anndan an, tande, ti pakèt rad yo. M ap mete yo deyò pou ou, tande. Ou pa menm bezwen di m anyen. Cheri, bon, sa w di konsa? Di ankò! Ou mèt tounen al jwenn li, ou mèt tounen al jwenn li. Non, non, ban m di w cheri, pa kite m, ban m di w, ban m esplike w bagay la. Ey, madanm, madanm, m pa konnen w, m pa konnen w, m pa konnen w. Non, cheri, ban m. Hey, gade yon kaka. M pap gentan fè 3 pik la ditou. Gade mwen konnen m pral fè 3 ti pik. M pran nan zen la wi. Kounya la men kounya sa m pral fè men mari m kite mwen ak 4 timoun yo kounya la wap degaje w pou pran m wi wap pran m paske m te gentan di w konsa son madan marye m ye. Cheri depi lè m kòmanse pale avè w la m te gentan mete w klè ou te konnen m gen madanm tou. Wap degaje w wap pran m ou pral avè m paske men mari m kite m. Cheri Non m gen 4 timoun m gentan marye a mesye a men madanm mwen pa menm vle m dòmi defwa nan chanm nan. Men di m vin chache boutron yo m yo wi. Kèt, gad yon pawòl mesye. Se grenn fason ou kapab ede nou avanse. Si ou gentan abone, envite de twa zanmi fè menm jan avèk ou. Nou se men sa ki.